Bonjou, bonjou oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a se yon videyo ki vrèman espesyal, sitou pou moun ki genyen e moun ki toujou an sispens, k ap gade kisa y ap regle nan telefòn yo, lè yo nan WhatsApp oubyen nan Facebook, nan Instagram. Nòmalman m vin montre nou kijan pou nou chanje e ekran sou moun sa byen rapid san ke li pa menm atann, epi kote ke l ap wè swa n ap fè yon rechèch sou Facebook, n ap fè yon rechèch, eskize mwen, nan Google pa egzanp. Tankou pa egzanp, si w ap gade sou ekran telefòn mwen an la, w ap wè l gen yon ikon flotant, m ka mete l nenpòt kote m vle. Se pa rapò avèk sa, mwen kapab, m pral fè sa. Tankou pa egzanp, m ap montre nan WhatsApp la, m pral kòmanse chat, ok, m chat, m ap chat, m ap chat, epi pandan m ap chat la, tankou pa egzanp, gen yon moun ki dèyè do m, ki ap fè yon kout je pou l wè kisa m ap fè, ak kiyès m ap ekri. Epi otomatikman m gentan sezi sa, m gentan wè moun nan, epi m just ale m pase dwèt mwen konsa. Ok, sa vle di la m just pase dwèt mwen sou ikon flotant la ou te wè a, epi l gentan vire la ban mwen kòmsi se nan Google m ye m ap fè rechèch. Moun nan li menm, lè l gade dirèkteman l ap wè se nan Google wi w ap fè yon rechèch. Epi ou te mèt ba l telefòn nan, l mèt klike sou nenpòt bouton, e kòmsi telefòn nan li menm li lòk. E kòmsi telefòn nan lòk li menm, li pa ka fè anyen, anyen, anyen ditou ladan l ankò. Ok, deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pral gade ti videyo sa jiska lafen ki vrèman enteresan anpil anpil e ki anpil nan nou ap renmen anpil anpil paske nou sitou gen moun ki nan stad sa. Nòmalman ou menm lè telefòn nan nan men w, w ap prale dirèkteman kote ikon flotant la te ye a pou retounen jwenn menm ekran telefòn ou ankò alèz kontinye fè sa w ap fè a. W ap pase dwèt ou de la dwat vè la goch, ok. Ou just pase dwèt ou de la dwat vè la goch kote nòmalman ikon flotant la ye a, wè. Epi nòmalman ou retounen nan WhatsApp ou byen fasil pou kontinye fè sa w t ap fè a. Ok, nòmalman pou fè sa w ap bezwen yon aplikasyon ke w ap jwenn nan Play Store. M ap mete link la nan deskripsyon videyo a pou nou kapab download li byen fasil. Abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m swete w fè sa kounya. Pa bliye like ti videyo sa, kòmante l, pataje l sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè l. Ok, nòmalman nou prale nan Play Store, nou pral download aplikasyon sa ki rele Fake Screen. Epi otomatikman nou fin download, n ap klike pou nou ouvri l. Ok, lè n fin ouvri l, li deja sou mod nòmal la la, epi n ap klike sou next. L ap mande nou pou nou akòde otorizasyon an, n ap akòde l. Epi n ap fè yon klik an aryè. N ap reklike sou next ankò. Epi la n ap klike sou watch. Ok, lè n klike sou watch, l ap pran ti tan, l ap vire paske li pral genyen nòmalman yon reklam k ap monte. N ap tann reklam nan fin pase. Ok, se yon obligasyon fòk nou kite reklam nan fin pase nòmalman. Otomatikman reklam nan fin pase epi n ap kontinye. 100% digital, 100% real. Descarga la app gratis ahora. Ok, la nòmalman li fin pase, n ap fè yon klik an aryè oubyen nou klike anlè a la nan ti kwa. Nou retounen. Epi la nòmalman n ap wè li di start epi gallery. Sa n pral fè kounya la, n ap sòti. N ap sòti nan aplikasyon an, nou prale nan Google. Kote ke nou pral fè kòmsi n ap fè yon rechèch. Tankou pa egzanp mwen menm, m ap chwazi covid. Ok, covid 19. Ok. M chwazi covid 19. Epi m fè rechèch sou li. Otomatikman m fè rechèch sou li, li monte konsa, epi m just ale m fè screenshot mwen. Ok. Ok, m fè screenshot la. Lè m fin fè screenshot la kounya, kisa m fè, kisa m pral fè? M ap retounen. Pa bliye ou ka fè nenpòt rechèch. Ou ka fè nenpòt rechèch, se petèt pou l ka kapab nòmalman parèt sou ekran telefòn nan lè moun nan li menm li verifye pou l wè se yon rechèch ou t ap fè. Ok. Epi mwen retounen ale nan aplikasyon an ankò. Ok, m ap chèche l la. Ok, men aplikasyon an. M klike sou li. Epi nòmalman m klike sou next la ankò. Epi la m klike sou gallery. Ok, otorize. M chwazi gallery. Epi mwen chwazi screenshot mwen. Wè li. Lè m fin chwazi screenshot la epi m klike sou start. Ok. Otomatikman ou fin fè sa, w ap gade la, w ap wè l gen yon ikon ki parèt sou ekran telefòn nan. Ou wè ikon nan? Li parèt sou ekran telefòn nan, m kapab fè yon ti avanse l. M ka pran ikon nan la, m mete l nenpòt kote m vle nan telefòn nan. Ou wè li? M ka mete l nenpòt kote m vle. Ok, pa egzanp, m mete l la. kote pou l pa deranje m, m mete l la. Epi, m monte nan WhatsApp, m chèche yon kontak, kòmsi w ap chat, egzanp, m ap chat la, ok, m ap chat, m ap chat. Epi m gon moun ki dèyè do m nan, petèt ki ap siveye m, kisa m ap fè, kisa, a kiyès m ap ekri, nòmalman. Epi m just gade, m gentan wè sa, epi otomatikman m wè sa, m wè moun nan li menm li gentan ap mete m sou kontwòl, swa mari oubyen madanm oubyen mennaj whoever moun nan, li gentan ap mete m sou kontwòl pou l wè kisa m ap fè, kisa m ap regle nan telefòn nan, si sa yon moun m ap chat oubyen kèlkonk. M pa fè ni de ni twa, m just pase dwèt mwen sou ti boul la la, m pase l la, m fè sa. Mete l dèyè. Otomatikman m fin mete l dèyè la, m chanje screen nan nòmalman. Ok, m gentan chanje ekran byen rapid. E menm si moun sa ta di m ban m telefòn nan, moun nan pran telefòn nan, l gade, l ap wè se yon rechèch m ap fè, e li mèt klike sou nenpòt bouton nan telefòn nan, pa gen youn k ap mache ditou. Anyen p ap mache. Tou senpleman anlè a petèt ki kapab mache. Apre sa, anyen p ap mache. Epi, moun nan li menm, li kapab remèt ou telefòn ou nòmalman. Kounye a, kisa w pral fè pou w retire screen nan sou li? Ou prale dirèkteman kote, pa bliye mezanmi, kote ou depoze icône flottante la, fò w pa bliye nan ki pozisyon ke w mete l. Si w ap gade la, w ap wè nòmalman li parèt yon ti kras an background. Si w ap gade nòmalman ekran telefòn nan. Kisa w ap fè? Ou prale dirèkteman, w ap mete dwèt ou, w ap chèche l nòmalman kote icône flottante la ye a, epi w ap mete dwèt ou de la dwat vè la goch, ou pase dwèt ou konsa. Wè li? Otomatikman ou pran telefòn nan nan men moun nan epi dirèkteman ou kapab ou tounen dirèkteman nan konvèsasyon ke ou te ye a. Wè li? Men konvèsasyon m la nòmalman. La m te just mete l la pou moun nan li menm li pa t wè. Epi otomatikman moun nan fin remèt mwen telefòn mwen epi m just ale de la dwat vè la goch, menm kote a. Wè li? M retounen l, epi m kontinye fè sa m ap fè. M kontinye ekri ekri m nòmalman. Pa bliye m ap mete link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou kapab download li. Deja m ap di yon gran mèsi avèk moun ki te pran tan pou gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enteresan e ke anpil nan nou ap renmen anpil anpil. Pa bliye mezanmi, si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya. Pa di wa gentan, tou fè l kounya. Menm kote w ap gad videyo a la tou fè sa. Si w gentan fè l, chapo ba, mèsi anpil. Toujou like ti videyo yo, toujou kòmante yo, toujou pataje yo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou pèmèt ke plis lòt moun kapab wè yo. Mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo m panse ki ap pi enteresan e ke w ap renmen anpil anpil.